Konstitisyon an ban m responsabilite pou m fè enstitisyon yo mache byen. E se pou sa maten an, m mande tout responsab Leta. M vle pale de minis yo. Premye minis, senatè, depite, sekretè deta, direktè jeneral, direktè sèvis, moun k ap fè biznis, patnè teknik ak finansye Ayiti yo. Tout moun pou nou respekte règ jwèt la. Si pa gen moun k ap chèche fè lòt fè sa k pa sa, p ap gen kòripsyon. Nou chak gen yon wòl pou nou jwe pou asire nou ke nou reponn ak tout sa lalwa mande pou nou fè. E se nan sans sa, gouvènman ap degaje l pou pa gen chèk zonbi nan administrasyon piblik la ankò. Fòk gen anpil travay ki fèt nan refòm administrasyon piblik la. Anpil travay ki fèt pou ke CNMP a, nan prizon ke li ye jodi a, li ka libere. Paske Komisyon Nasyonal Mache Piblik la, petèt si komisè yo pa konn sa, men m wè nou nan prizon. Nan gwo prizon. Èske nou gen preferans pou peyi a? Non. Se dokiman de baz ki pou ta fè nou kòmanse travay. Kòman pou yon peyi ap viv san pri de referans? 1 kilomèt wout ap fèt ki soti Okay pou al Jeremi, 3 milyon dola. Yon lòt wout ap fèt ki soti Ennery pou ale Plezans, 1 milyon 500 mil. Yon lòt ap fèt Plezans pou rive Kannkòk, 1 milyon 900 mil. Kouman pri yo fè konsa? E tout se de kontra entènasyonal ke yo ye. Jodi an fò n pran, se yon angajman pou n pran, jan m toujou di an, je nan je, fas ak entènasyonal la tou. Se pou tout moun vin chita. Se yon peyi ke n ap dirije. Tout moun. Depi se lajan ke w ap leve sou non Ayiti, oubyen ou vle depanse sou non Ayiti, se pou w vin chita pou bay kondisyon kòman lajan ap depanse. Pou nou di w kijan pou l depanse. Pri de referans sou CNMP. M panse ke se yon gwo sijè.